Bonjou, bonswa tout moun, Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ak sa w dwe konnen. Nan sa w dwe konnen jodi a, nou pote pou ou electrostatic discharge, ke yo rele ESD. Pou ki rezon m vin pale de li? Se paske anpil fwa m konn wè yon moun soti nan yon kay yon teknisyen avèk yon aparèy elektwonik epi te kòmanse travay byen pwòp, nan 2 semèn oubyen nan yon semèn, li pa travay ankò, li kòmanse ap bay pwoblèm ankò. Donk, dèfwa se electrostatic discharge ke moun sa a pa t pran prekosyon lè l t ap ranje aparèy elektwonik sa e transmèt li anndan e aparèy sa a, donk ki vin fè aparèy sa a vin ap bay pwoblèm. Yo konn bay pwoblèm menm kote a, dèfwa tou, ou ap tann yon 2 ou 3 semèn epi aparèy sa a kòmanse ap bay pwoblèm la ploup. Kòman yo di loup an kreyòl? Ok, ou konprann sa m di w la. Kounye a w ap poze tèt ou kesyon, kòman sa fè rive moun nan li menm? Jan w ap gade nan foto sa la, se ke moun sa la ap mache sou yon kapèt epi la ESD a bati anndan l. Epi lè l rive sou aparèy elektwonik sa, li pa gen yon pwoteksyon epi lè li touche aparèy sa, donk li p ap ka wè l, li sèlman fini l ranje sa l ap ranje a epi l ale. Kòman w ka santi l? Ou konn wè lè w ouvri yon pòt machin epi oubyen ouvri yon pòt lakay ou epi w santi gen yon ti zip ki pase. Ou konn wè tou lè w retire rad nan machin a lave epi w ouvri l, ou santi ti bagay la k ap fè w zip epi l zip nan kò w. Ou konn wè tou lè w manyen yon moun epi w santi moun sa a gon kouran ki pase ant moun sa a avè w. De nos jours, ti aparèy elektwonik yo vin pi piti kounye a, donk nenpòt ti spak li fè ka andomaje, ka bay, ka fè yon domaj ke w pa ta imajine. Pou m fini, m pral ba w kèk ti prekosyon rapid pou pran lè w ap travay nan aparèy elektwonik. Itilize yon braslè. Gen braslè yo fè pou sa espesifikman. Pa mete, kèlkeswa konponan w ap travay la, pa mete l sou metal. Hard drive, memory, wireless card, cable pou ekran, konektè yo, yo tout ka andomaje. Lè w fin sèvi avèk yon motherboard, chache yon static bag pou mete l. Pa mete l chita yon kote ke pousyè ap antre ladan l. Twazyèmman, evite mete kòb sentetik sou biwo kote w ap travay la. Katriyèmman, achte yon mat. Jan w ap gade la, gen anpil mat sou Amazon yo fè pou sa lè w ap travay nan yon aparèy elektwonik. Ranje yon mat epi mete aparèy la sou li avan ke ou travay. Dènyèman, pou n fini, gen lòt toujou, men nou pran ti sèlman ti sa yo. Lè w ap travay nan aparèy elektwonik, itilize jan de tool sa yo. Itilize jan de tool sa yo ki genyen plastik ladan yo. Menm si w gen zouti ki konfòm, pran tout prekosyon ki posib. Ou pa ka wè domaj ESD fè, men w ka prevni l. Pran ti konsèy sa yo lè w ap ranje aparèy elektwonik. N ap wè samdi si Dye ve. Babay.